rèd la. Ann fon ti pale de dènye videyo Baky a ki se Invincible. Dènye mizik videyo a, byen antandi. Nou konnen albòm Baky se pou 12 septanm, li te anonse sa dènyèman. Kounye a, li soti, e albòm nan ta dwe rele Kaya. E li soti videyo yè swa, ki se Invincible, ki son amapiano, byen, ki kòmsi ki nètman diferan avèk atant anpil moun. Anpil moun te atann ke Baky pral vin a rap. Sa mete kèk ti pale, ti bouch pa gou. Men ann ale sou mizik la, e m panse premyèman m pral sou videyo klip la, ki son bèl konsèp, bèl videyo klip. E Baky, moun ki reyalize l yo, se pa moun Baky te konn travay deja, se nètman diferan avèk moun Baky te konn travay. Bon, m pa konnen ki nasyonalite, m pa konnen ki moun vrèman, paske nou konnen Baky te plis konn travay avèk Smiley a yon epòk. Donk, Baky gen nouvo reyalizatè sou mizik sa. Invincible ki gen kòmsi son moun lè l tonbe, li leve pi rèd, li sesi, sesi, nan sans sa, se son moun ki pran trayizon, ki frape, ki tonbe, ki leve. Donk, moun, kisa ki gen nan mizik sa ki fè pale anpil? M panse pi gwo pale anpil la, se lefèt ke Baky vini avèk Amapiano avan albòm nan, tankou nan sans pou chofe beton an. M panse se yon bèl estrateji, tout moun konnen. Pa gen moun ki pral doute de talan Baky, ki pral di, yo, se yon bèl mizik, wi, se yon sesi. Non, tout moun konn talan Baky deja. Baky se yon bèl grenn jwè. Bèl, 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 bèl grenn jwè. Men gen yon seri de moun, ou pa ka doute de yo ankò nan endistri a. Sa ka rive yo fè yon bagay ki pa konble atant ou. Men pa bon, li pa bon, li pa konble atant ou jis paske ou te wè moun sa big. Si moun sa pa t janm big nan je w, ou pa t ap janm gen atant sa de li. Donk, lè Baky soti, lè Toby soti, lè Wendy soti, lè Mechans-T, lè nenpòt moun sa yo, Fantom soti, lè yon pakèt moun. Sa ou pa gen anyen ou pral expect ke li p ap bèl. Ou nan ou pral just tann kòman l ap rive sou ou. Sa ka rive l pa rive sou ou, sa ka rive l rive sou ou. Ou konprann? Men mwen menm, selon pa m, m te toujou di sa. Nan moman an, Amapiano, Afro a fon ti bese. Donk, m pa t ap vrèman chwazi l. Men, nou pa konn depi ki lè albòm nan te fini, ki lè mizik yo te fini. Donk, nan epòk la, li t ap mennen. Donk, sa pa yon pwoblèm. Refren an trè catchy, moun ka chante byen fasil, byen rapid. Son bagay nòmal nan mizik la. Kounya, e pou moun ki te atann avèk yon bif, Baky pral reponn bif, m pa konnen kòman estrateji Baky a ye sou albòm nan. M pa konnen si l ap fè 2 albòm menm jan ane pase. Rap sa, rap ap rete rap, chante ap rete chante. Li ka sa ankò. Men pou yon mizik ki, pou yon albòm, si albòm nan ap rele Kaya, ki se non premye pitit fi misye, li pa ta dwe gen bif ladan l. Paske m pa ka dedye yon albòm a pitit mwen, epi pou m pral mete bagay, lòt bagay ladan l. Li ta dwe purman sosyal, purman love. Sa vle di ti bagay, ti bagay nòmal. Paske se, m pa ka pral preche gè nan non pitit mwen. Se sa m panse. Sa vle di, li posib pou se, si se yon sèl albòm Baky ap fè, pou l pa ta gen bif ladan l, kòmsi pral reponn sesi, pral bay tak o tak. M pa kwè l ta dwe fè sa. Donk, si l ap fèt, li pwobab pou se 2 albòm. Menm jan Toby ki anonse 2 albòm, 2 albòm, 2 albòm 9 mizik, chak k ap gen 9, se 18. M panse si l ap konsa, se konsa l ta dwe ye. Pou respè pitit la, e se pa yon pitit gason, se yon pitit fi, ou konprann. Apre sa, jan m di a, pa gen rien à reprocher. Se bèl mizik, bèl vibe, bèl videyo. Bèl bagay. Byen ke gen moun ki fè ti, ou konnen, gen ti bif. Gen ti pale, gen ti alizyon k fèt ke mizik la sanble avèk yon mizik Rotimi, bagay, sesi sela, gen ti videyo ki te fèt deja. Sa yo pa anyen, tankou pa rapò avèk imaj, sa yo pa vrèman gwo bagay, yo pa di gwo bagay. Paske n ap tann, m panse n ap tann rezilta yo, kòman sa ap pase. Epi n ap tann 12 septanm pou nou wè tout bagay. Kòman tout bagay pral ye, kòman ane a pral ye, sa k ap gen aprè. Ou wè. Yon bèl ane, ane rap, ane mizik, bagay, bèl ane.